janm wè moun kay Biden yo poste. Sa k pase yo? Moun kay Biden yo te gen yon slogan, Biden, m ap pull up sou ou an bourik. Nou te konn Miami se piyay. Depi nou vini pou sa nou pa poste, nou poko gen rad, nou pa gen telefòn. Pa dye. M kwè nou te konnen se kay Bondye n ap vini. M kwè nou te di depi nou vin Miami n ap delivre. E tandike lè nou Ayiti, chak dimanch nou poste ak bèl rad sou nou, bèl telefòn nou. Sa nou te panse? Nou te panse kon nou te vini, nou ta pa jwenn moun ki te mennen nou nan mall al achte telefòn ban nou, se limenna nou ye, nou p ap pran yoyo kana. Se iPhone nou pral pran, e vre? Moun ki gen iPhone yo, e pa lajan nan men y achte yo non, e kredi y achte yo. Y ap peye mwa telefòn nan plis y ap peye peyiman telefòn nan. Sa nou te panse? An nou te panse se konsa lavi a te ye, chita Ayiti fè bèl foto maten, midi, swa. Nou panse nou pa nan paradi. Nou konnen se moun k ap viv aletranje ki nan paradi. An men pa paradi a, bon pou syèk nou vini nou pa janm poste. Sa k pase nou? Sa k pase nou? Nou poko gen rad? Nou panse nèg Miami bay fanm lajan? N ap kaka. Ou pa wè pifò fanm Miami rete san nèg? Paske nèg yo se nan men fanm yo bezwen. E fanm yo travay di yo pa vle bay nèg. Yo pa vle bay nèg yo lajan. Y ap fè yo pou yo pito al pran nèg Ayiti. Ahan. Nou te panse se kay Bondye nou t ap vini. Fè m wè nou nan moun bay. M gen 2 zanmi k vini k poko janm poste.